Cheri, se pa ou ban m kalòt. Kote w konnen m ou frape m nan? Poukisa m ap mache ou frape do m nan? Se mwen ki te chita anba lè w t ap pase a wi cheri. Ki lakyèl de chita anba? San mwen vyen de chita anba w. Ou wè kòman m mouye, ou wè kòman m swe? Regardez ce qui va se passer ici. I don't want peace. Always. Kisa l ye la? Sa w gen? Sa w gen? Tonnè, poukisa w pa pousib mwen konsa? Ki pwoblèm ou? Ou pa pale? Sa vle di cheri? Sa vle di ou ban m kalòt? Ou oblije voye dlo sou mwen? Hein? Poukisa w ap anmède m konsa? Se ou k lakòz. Poukisa? Ki pwoblèm ou? Men, eseye tande m non. Tande sa m pral di w non. Ou pa menm konnen kisa m pral di w. Ok, pale m ap tande w. Telefòn nan wi. Ou te bliye kote kote m te chita. Mwen jis ap kouri pou m vin pote telefòn nan ba ou. Ou pa menm tande kisa m pral di w. Ou oblije ban m kalòt, menm dlo ou voye sou mwen. Pran telefòn nan nan men m non. Eksize wi. Non, tout sa pa bezwen. Paske si t on vòlè mwen te ye, m pa t ap menm pote telefòn nan ba ou ankò. M t ap tou pran telefòn nan. Paske mwen menm m pa gen telefòn. M t ap tou pran l. Ou eksize m, ou menm tou, ou gen tò. Ou ta dwe sipoze gentan di m sa. M pa konnen si se yon bon moun ke w te ye. Paske ou chita ap pèsiste m. Ou jis yon bagay nan men w, te jis ban mwen l. Ou pèsiste m, ou pèsiste m. Ou nwi m, e tout e sa ki koz sa wi. Ki tò mwen genyen? Mwen pa gen kenn tò. Imajine w, ou oblije aji konsa, m ap kouri pou m vin frape w, sèlman ou vire ou ban m yon kalòt. Men m vire ankò ou voye dlo sou mwen. W ap di ou pa gen tò. Ki tò w pa genyen? Cheri, se pa fòt mwen non, ou pèsiste m twòp, men pran sa. Sa vle di lajan. Mèsi anpil wi. Ebyen si w wè sa, m pa vle lajan non. Pran l non cheri, mwen k ba ou l. Wè manmi m pa t leve m nan vòlè. Epi tou li toujou di konsa pa pran sa ki pa pou mwen. Si te pou lajan. Men se pa vòlè w ap vòlè l. Non. Se mwen k ba ou l. Tankou telefòn nan, si m te vle pran l mwen t ap pran l. Tankou wè lajan mwen pa vle lajan. Mèsi anpil. Ebyen ou va eksize m pwochèn fwa pa reyaji konsa ankò. Ou gen telefòn nan pou ban mwen, m ka konprann ou pa yon vòlè ou jwenn telefòn nan. Men te jis rele m di m demwazèl men ou bliye telefòn ou an, men m pote l ba ou. M t ap jis pran l nan men ou nou t ap pale, trè senp. Men ou pèsiste m, ou pèsiste m, se ou k koz sa rive la. Bon m rele w pou m ap rele w m ap pale ansanm avè w olye pou w kanpe pou tande m se minimize w ap minimize m ou pa vle tande kisa m ap di epi kounye a w ap di konsa m ta sipoze rele w pou m di w men telefòn ou hein. Se jan w fè l la, antouka eksize m men m mèt pran l, m mèt kite kòb la, m pa vle l, m pa vle l. Ou mèt pran l cheri, mwen k ba ou l. Mèsi anpil, mèsi tande. Ebyen antouka, mèsi. Kenbe jan w ye a. An jwèt konsa fason m ap reyaji ansanm avè moun nan lari an p ap bon pou mwen non mesye. Gade kòman jenòm nan pran telefòn nan mwen adje jan m gen kontak enpòtan nan telefòn nan m t ap pèdi l jezi. Antouka mèsi anpil ke Bondye pwoteje w. M ba l 100 goud la l pa pran l. Mwen t ap byen achte yon ji ak solèy la. Antouka mèsi.